Bondye beni nou ankò, gras Bondye kouvri nou e nou kontinye. Nou kontinye ankò, alelouya, avèk nou. E tout moun ki ta tonbe sou chanèl la premye fwa, abòne avèk nou, avèk sè ou, sè Fredo e Dimone. Alelouya, pou ede nou avanse pou la glwa de Dye. Nou kontinye ansanm avèk bout ansèyman an nou t ap fè, alelouya, depi nan Efezyen, chapit 5, vèsè 22 a. Kounye a, n ap wè liv 23 a, kote ki di konsa, Paske yon mari se chèf madanm li, menm jan Kris la se chèf legliz la. Se Kris la menm ki delivre legliz la ak kò li. Konsa, se pou medam yo soumèt devan mari yo menm jan legliz la soumèt devan Kris la. Nou kontinye ankò ansanm avèk nou, alelouya, pou n ap kontinye fè ti pale sou fwaye yo. Kòman nou kapab fè fwaye yo mache, nou menm medam yo, paske nou menm nou konnen Bondye rele nou, li mete nou akote mari nou kòm yon, en español yo di ayuda idónea, kòmsi pou nou ede mari nou, paske pafwa depan de nou pou nou ede mari nou avanse nan levanjil la, paske nou menm madanm yo, nou gen anpil reskonsablite nan men nou avèk mari nou, alelouya, sitou si nou menm se yon madanm yon dirijan, e yon madanm yon pastè, nou gen anpil reskonsabilite nan men nou. Pou ki rezon nou di sa? Se paske pafwa nou menm nou konnen, nou menm medam nou gen plis tan ke mari yo, mari yo soti al travay, nou menm nou lakay la. Men, lè nou lakay la, fò nou fè anpil ofis, se vre, men nou gen tan pou nou priye, pou nou jene, pou nou sou jenou nou pou mari nou, kòmsi pou n ap sanble wòch, pou mari nou ka voye li menm, lè l ap voye wòch, nou toujou, li toujou gen yon pil wòch la, paske madanm ni ap sanble wòch nan lapriyè. Menm jan avè yon moun k ap sèvi Bondye tou, ki gen yon madanm pisan bò kote l de lapriyè, alelouya. Men, se pa menm jan avèk yon madanm, por ejemplo, nou ka di yon madanm obis, ki pa obeyi, ki pa soumèt devan mari li. Lè nou pa soumèt devan mari nou, sè m yo, lè nou pa soumèt devan mari nou, li gen anpil danje nan sa. Paske, ki danje li ye? Satan li menm, l ap jwenn yon tou vid. Pafwa, lè se mari a k ap priye senpman, k ap chache prezans Bondye senpman nan lavi li, nou menm, kòm madanm, gen de fwa nou rete nan zafè nou, o, nou rete nan televizyon nou, nan bagay materyèl nou, nou bliye kore mari nou, nou bliye kole sou mari nou, alelouya, pou nou ede l nan lapriyè, pou nou mache konekte ansanm avèk li, pou nou makònen avèk li nan lanmou nou genyen pou mari nou, nan lanmou nou genyen ansanm ak mari nou, pou nou gen yon sèl lide, yon sèl koneksyon nan lapawòl e nan tout sa n ap fè. Lè w gen yon koneksyon ansanm avèk mari w nan tout bagay, ou toujou gen yon dyalòg familyal, yon dyalòg lè w ak mari a sou kabann nan, nou toujou ap dyaloge, sa nou renmen, sa nou pa renmen, kòmsi lanmou ki nan nou an, li ap grandi, paske se fwi soumèt la. Lè w soumèt devan mari w, nou te deja di w nan premye videyo a, nou te di sa, lè w soumèt la, e pa paske se timoun ou ye pou mari a bat ou, ou pou l ap fè sa l vle, non. Lè w soumèt ak lanmou, ak sajès devan mari w, nou len nou konprann lòt. Lè nou len nou konprann lòt, nou vin kategorize, alelouya, menm jan nan Kolosyen 3, vèsè 14 la, li di konsa, men anvan tout bagay, se pou nou gen renmen, ou tande, se pou nou gen renmen, renmen sa a, alelouya, l ap vin, men kouman l ap vin ye wi, lè w gen yon renmen danble pou mari w, mari w li menm li renmen w, paske lè w soumèt devan mari w, m ap di w yon ti bagay, mari a renmen w, li panse avèk ou, jan nou te deja t ap di w deja, li renmen w, l atire ansanm avèk ou, l ap viv nan yon fason, alelouya, w ap kwè se yon boul lò, yon bon bagay pou mari w. Men, lè w pa soumèt. Ou kwè an espanyòl yo di w insoportable, tout bagay. Mari a de verdad que sí, kòmsi kè l pa pou ou non. Li la ansanm avèk ou men i gon bagay i pa tire nan ou, ou pa fè kè l kontan. Men lè ou fè kè l kontan, paske wè nou menm medam, nou se yon brat lanmou, sajès, pou nou gade, pou nou mete mari nou alèz, pou mari nou toujou gon ti souri nan lèv li, paske nou menm nou konnen, nou menm medam, m konnen se medam entelijan nou ye, m konnen se bon moun nou ye, nou konnen qu'est-ce que veut dire l'amour. E, alelouya, gen de fwa, nou ka gon mari, menm si mari a pa ta konvèti, li ta vin moute, men avèk lanmou n ap bay mari sa, gade, mari a ap viv avèk nou, e byen. L ap viv avèk nou byen, paske nou gen konprann sa. Kounye a li di w konsa, e se pou nou toujou gen renmen, alelouya, ki tankou yon kòd k ap mare nou ansanm youn ak lòt. Nou tande? K ap mare nou ansanm youn ak lòt. Lè sa, kisa l ap fè nou? L ap fè se pou nou viv byen youn ak lòt, jan Kris la vle l la. Nou tande, medam? Jan Kris la vle l la, sa di n ap viv ak mari nou ak lanmou. Lè w renmen mari w, ou konn sa k vle di lanmou. Medam, ou konn lè w renmen, gade lè w renmen mari sa, lè mari a vini, lè l ap abiye, ou toujou ap gade l, e soti, anvan l soti ou toujou bay yon ti besit, ou toujou anbrase l, cheri alè byen, jan w te ka rele l la, paske gen anpil madanm ki rele mari, ki ba mari yo ti non. Mwen menm, m pa rele mari m non pa l. M toujou rele, m rele mari m papi, cheri, difisil ou ka tande pou m di Fredo. M toujou ba l non papi, cheri, kòmsi ou toujou rele, ap ba moun nan yon ti non, ou fè mari a santi l enpòtan. L enpòtan. Lè sa a, mari sa a, gade, se yon mari nòmal. Epi ou menm tou, pou gen bon konpòtman sa a, pou gen lanmou sa a, m ap di w sa, se pou yon fanm de lapriyè, yon fanm ki rete sou jenou l, yon fanm ki soumèt devan mari l e devan Bondye tou. Paske gen de fwa, gen de fwa nou ka gen ti pwoblèm, e pa ti pwoblèm nou p ap gen non. Paske e pa paske, a, nou renmen mari m, m renmen mari m, m ba mari m lanmou, m pa ka gen pwoblèm. Wi, w ap gen pwoblèm, cheri. Paske Satan li menm li toujou la, pi l ap takinen w. Men, m ap di w yon bagay, lè w gen pwoblèm nan, se pa kouri ale kote fanmi, se pa kouri ale kote manman, ale kote papa, k ap pral solisyone pwoblèm ou an, men se rantre nan lapriyè, nan jenou, alelouya, pou mande Bondye direksyon, pou Bondye pran kontwòl mezon w, pran kontwòl fwaye w, paske jounen n ap viv la, li gen yon dyab rasyal ki espesifikamente pou l kraze fwaye levanjil yo. Anben, se pou w fanm danble, se pou je w kale nan levanjil, pou w ka konsève fwaye w, pou w ka konsève matrimoni w. Paske Satan pa vle wè lè de moun ap viv ansanm. Men pa bliye nan Jenèz 3, vèsè 25 la, nou, je crois, li di w konsa, nan vèsè 24 la, eskize nou, li di w konsa, Bondye di w la, gason an va kite manman l, li va kite papa l, sa di li va kite tout ras li, pi l fè yon sèl avèk madanm ni. Se nou de a Bondye te ini. Pafwa gen de fwa lè w gen ti pwoblèm nan, ou kou ay di zanmi an, ou kou ay di sè a, ou di a manman an, kounye a yo ba w yon konsèy, yo plen tèt ou, eskize nou, yo plen tèt ou an anpil bagay raro. Kounye a lè w rive nan mezon an, mari a vin sot travay, ou gen gwo karot ou gen gwo figi w, e mari pa ka pale avè w, mari pa ka di anyen, pa ka sesi, kounye a fwaye w kraze sè m. Lè fwaye w kraze, kounye a la, tèt chaje. Kounye a ou pa konnen kote pou fè, timoun yo nan men w, tout bagay. Non, cheri m nan, se rantre nan lapriyè pou Bondye li menm, pi l konnen kisa l ap fè ansanm avèk fwaye w. Epi ou menm tou, soumèt ou devan Bondye, soumèt ou devan mari w an premye. Paske depi w pa soumèt devan mari w, Bondye p ap tande priyè, paske li di w mari a se chèf kay la. Se tèt kay la, menm jan Kris la se tèt legliz la, se chèf legliz la, mari a se chèf mezon an. Si w pa soumèt devan chèf mezon an, konsa tou ou p ap soumèt devan Kris la. Pa di m ou soumèt devan Kris, ou pa soumèt devan mari w. Se toulede bagay yo ki mache ansanm. Men m konnen nou menm medam mwen yo, se medam de lanmou, de sajès, n ap gen lanmou ak mari nou, e kwè se yon kòd k ap mare, n ap gen dyalòg. N ap toujou fè ti dyalòg. Lòt bagay ankò, toujou ap pale ak mari w, paske mari w se bon zanmi w. Pi bon zanmi w te ka gen, se mari w ki kouche bò kote w, ki mari w, ki mèt ou, se li menm ki bon zanmi w. Men gen kèk konsèy ou bezwen, mande mari w li. Men, lè w bezwen kèk konsèy tou, pou mande Bondye kouman pou viv ansanm avèk mari w, pou gade, lè sa timoun yo ap santi yo alèz nan mezon an. M ap di w yon ti bagay. Depi w wè ou menm avè mari w gen kont, nou gen kont, e tèt nou pa ansanm, e lespri timoun yo pa an plas. Yo toujou, yo wè, timoun yo ap vin rebèl. Se pou sa w wè apot Pòl di w sa, se pou nou, e pou madanm soumèt devan mari nou, epi mari yo renmen madanm nou tou, se pou mari yo renmen madanm yo tou, epi timoun yo soumèt devan manman yo. Men si paran yo. Men si nou menm nou pa gen tèt ansanm, nou pa viv yon fason, yon fason ki kòrèk devan Bondye, yon kè kontan, yon lajwa, yon lanmou, ap gen ti pwoblèm, lè nou gen ti pwoblèm nan, pa rezoud li devan timoun, rezoud li anndan chanm nou. Epi lè nou soti, timoun nan toujou wè yon souri, yon anbras nan mitan paran yo, lè sa timoun nan ap soumèt devan manman yo. Men si ou menm madanm, vire tounen w nan pwoblèm, tout sa mari a fè li pa bon, timoun nan tou, lè w pale avè l, l ap di, a ou pa jan w avè papa m tout jounen n ap goumen, li p ap tande w, paske li pa wè yon egzanp, paske nou se glas timoun nan, nou se egzanp li, jan n ap viv, pou demen si Dye vle, pou timoun nan konnen kouman l ap viv li menm ansanm avèk paran li. Se pou sa, se pou nou viv nan lanmou, nan sajès nou genyen devan Bondye. Alelouya. E pou sa li di w, alelouya, nan Ebre 10, vèsè 24, li di se pou nou youn veye sou lòt, pou youn ka ede lòt gen renmen nan kè yo, pou youn, alelouya, ka ankouraje lòt nan fè sa ki byen. Alelouya, glwa a Dye. Lè nou youn ede lòt, lè nou youn veye sou lòt, se yon bèl bagay. Non cheri, sa w ap fè a li pa bon. Konnen se sèvitè Bondye w ye. Konnen se sèvant Bondye w ye. Mezanmi, nou le ka ba lòt konsèy, paske se nou le ka, e nou de a k ap viv ansanm. Nou le konnen kouman lòt viv. Menm jan yo di, ou konnen lè si mari a wonfle, si madanm nan wonfle, ou konnen l, paske nou dòmi ansanm. Lè nou gen renmen youn pou lòt, anben nou len ka ba lòt konsèy. Paske gen pareja, gen fwaye yo len pa ka ba lòt konsèy. Si w ay ba mari a konsèy, li leve voup. Si w ba madanm nan konsèy, non, pa di m anyen, m konn sa m ap fè, m granmoun. Non, nou len ka ba lòt konsèy. Se pou sa nou ansanm, se pou sa nou ini, se pou sa nou len renmen lòt. A men non, si ou pa renmen mari w, o si w pa renmen madanm ou. Men, si w renmen mari w, ou renmen madanm ou, gade. Nou len ka rale zòrèy lòt, pou nou len ankouraje lòt nan fè sa ki byen. Lè sa fwaye a ap mache kòrèk, sa p ap pran yon kalòt o non de Jezi, paske gade, fwaye sa ap mache an sante. Poukisa l ap mache an sante? Premyeman, ou mete Jezi kòm potokolon anndan mezon w. Si w pa mete Jezi kòm potokolon anndan mezon w, sèvant mwen, w ap rechwe wi. Men lè w mete Jezi kòm potokolon anndan mezon w, gade sè m, w ap avanse nan non Kris la. Paske Satan pa renmen lè de moun ap viv ansanm. Gade, lè Jezi se potokolon, lè nou len pale, nou len ap konprann lòt. Ou tande? Lè mari a, w ap ba mari a lanmou, sajès, w ap viv byen. Lè mari a vini, w ap mete ti manje a sou tab la. Cheri, ou vle manje? Ou poko manje? Sitou si mari sa pa konvèti, i wè w vin asèpte Kris epi w ap bay boul tonton lanmou sa. Ayayay, glwa a Dye! Gade, l ap vin legliz pa tèt paske madanm nan chanje, paske si w te wè w klò, kounye a, i wè w gen lanmou, sajès, w ap pase men nan tèt, bay ti sandal, bay, mete ti dlo, ou poko mete manje nan bouch madanm, fò w mete manje nan bouch mari a wi, i mèt ap manje ou menm ou chita bò kote l, bò tab la, epi w ap pran ti, ou pran kiyè a nan men l, ou mete ti manje nan bouch li. W ap mete manje nan bouch li. Mari a ap renmen w. Lè sa, w ap tankou yon boul lò. Hein? W ap tankou yon boul lò pou mari w. Hein? W ap tankou yon bagay enpòtans pou mari a. E si mari a pa ta gen ti lanmou, mari a ta gen, kèlkeswa, masomeno, li ta gen yon ti duda de ou menm, gade ak lanmou w ap bay mari w la. Mari ap santi l ap viv. Men, medam, pa fè lè mari nou, lè travay la fini, pi di, waw, m pwale nan lanfè a. Kounye a, madanm sa pral pale anpil nan tèt mwen la, a pral fè yon pakèt bagay. Non, se yon peche li ye devan Bondye, wi. men pèmèt lè mari a pral lakay la pi santi l prale nan paradi. Pi l santi l ya pral yon kote ki fè l byen. Lè l rive timoun yo vin anbrase l, madanm vin anbrase l, epi tout jounen n ap fè ti dyalòg nou ansanm paske se sa ki bon. E li di w nan Pwovèb 18, alelouya, e vèsè 22, li di, yon nonm, yon nonm jwenn yon bon madanm, se yon bon bagay, se yon gwo favè Senyè a fè l. Lè yon nonm jwenn yon bon madanm, se yon gwo favè, wi, Senyè a fè l. Paske pou w jwenn yon bon madanm ki pa wòklò, se yon madanm ki reste nan lapriyè, se yon madanm ki rete nan volonte Bondye, se yon madanm, alelouya, e mari l pa konvèti, l ap fè tout fason. Mwen, m testigo de sa, lè mari a pa konvèti. Alelouya, paske mari pa nou, li potko konvèti, men Bondye te moutre nou kouman pou nou te fè, men kounye a li pastè pou la glwa de Dye, men lanmou sa, e atò lanmou ap vide, se kounye a nou genyen 23 ane ansanm, e glwa a Dye, se kounye a lanmou ap vide, se kounye a lanmou ap anvayi nou, e kounye a m santi m renmen mari m, se kounye jan m yon sèvant m wè, e sou YouTube ki di w gade manyen m pa manyen mari m tande, touche m pa touche mari m si w konn yon bagay. Anben sa se sèvant nou sa k ap pale avèk nou an. Paske nou renmen mari nou anpil, anpil, anpil. E a chak moman nou di Bondye mèsi pou sa. Se konsa tou nou ta renmen ou fè eksperyans lanmou sa nan fwaye w. Sa t ap leve se vre. Alelouya. Li di w konsa. Nan Pwovèb 11, ou tande, nan Pwovèb 11 vèsè 16 la, nan Pwovèb 11 vèsè 16, li di w, tout moun va fè lwanj yon fanm ki gen bon karaktè. Konsa tou, gason ki gen kouray nan travay la jwenn ak kòb li. Ou tande, yon fanm ki gen bon karaktè. Lè w gen bon karaktè, tout moun ap fè lwanj ou. Men lè w gen move karaktè tou sè m, tout sa yo di w figi w mare, lè mari a vini lakay la, ou gon figi, alelouya, e figi a di, e glwa a Dye, mèsi Seyè, figi a rete l di, e bonjou cheri, kòman w ye la a? E cheri ou ka pran sandal la mwen, ou wè timoun ki ret avè w m ye, w ap vin voye m nan. E figi w di, pou mari a. E, epi, kou mari a sòti deyò a, i jwenn yon moun, yon zanmi, y ap fè blag, y ap ri, ou fache. O, i pa fè blag avè w. Men kouman pou l fè blag avè w si lè i rive lakay la figi w di, figi w, karaktè w mare, tout tan e 10 min sou fwon w, tout tan, e timoun yo pale avè w, bòf, ou ba yo gwo kou, ou zongle yo, ou toujou, si mari a chita la, osinon ou pran telefòn, mari a menm chita ou pran telefòn, e telefòn ou ap regle, mari a la ou p ap chita ansanm avèk li, w ap chita deyò a pou pase yon ti tan ak mari w, pou pase men nan kou w, ou poko leve pou, alelouya, pou leve de pye w mete sou mari w epi nou chita n ap dyaloge. Bèl bagay! Bondye pran plezi nan sa anpil. Men lè w gen move karaktè, tout moun pè w. Vwazinaj pè w, timoun pè w, mari pè w, frè pè w, sè pè w, menm moun legliz pè w, paske, atche, madanm sa gen move karaktè. Men lè w gen yon karaktè soumiso, soumiso, an espanyòl yo di w soumiso, yon bon karaktè, karaktè dou, karaktè sajès, lè mari a vini, cheri, kòman w ye? Tout bagay te pase an byen, ou kontan, ou ba mari a yon bizou, nou pase tan ansanm. Gade, Bondye pran plezi. Lè sa Sentespri ap manifeste nan la, nan mezon w, pwoblèm, gade, m ap di w yon ti bagay ankò. Ou te mèt gen pwoblèm. Li te mèt jounen se yon bout bannann ou te manje. Kè kontan ak mari w, ba mari w lanmou. Mari a sot travay, li vin ak lajan, li pa vin ak lajan, paske lanmou an, se li ki pi gwo bagay nan 1 Korentyen 13 vèsè 13 la, li di w, e nan tout bagay sa yo, sa k pi gwo a se lanmou. Ou tande? Lanmou an, todo lo soporta, todo lo puede, todo lo aguanta, pouki se lanmou li ye. Si nou wè m di kèk bagay an espanyòl, nou konnen sè m yo. Tout se lanmou. El mayor de todo eso es el amor. Lè w gen lanmou pou mari w, todo lo soporta, todo lo aguanto. Mari a vin ak lajan, menm lanmou an. Li pa vin ak lajan, menm lanmou, menm kè kontan. Epi nou len ede lòt. Pa di m ou menm ou gen lajan w, ou sere lajan pa w, epi w ap gate pa mari a. Non! Lajan pa w se lajan mari w, lajan mari w se lajan pa w. Wi, gen gason ki pa renmen floha wi. Men lè w ap bay lanmou, gade gen lanmou w ap bay mari w, l ap floha, depi vini di w cheri men katèl la wi, fè sa w vle avè l. Paske lanmou sa a w ap bay mari a, lanmou an twò, twò puro. Se yon bon bagay, yon bon lò, ou gen bon karaktè, ou gen bon sajès. Epi, ou obeyi, ou soumèt. Ou tande? E pa soumèt nan sa fè sa ki mal non. Men w soumèt devan mari w. Si mari a di, jodi a w pa pral legliz cheri, fè yon ti bon ti manje pou mwen. O, vin kouche pase men nan tèt mwen. Wi cheri, pa gen pwoblèm. O, o, bon mwen m ap pral legliz. E, mari a di, Santa w pap ka al legliz jodi a non, paske w konnen bagay vin fon, an nou fon ti pale. Gade, m deja retire rad legliz la, m deja bò kote mari a deja, men m deja nan kou mari m. En! Paske tout sa se pou la glwa de Dye. Nou tande? Entonse, se ti konsèy sa nou te pote pou ou, sè m yo. Nou te pote konsèy sa pou ou. Nou ta renmen pou fwaye w beni, pou fwaye w grandi nan lamou Kris la. Pa janm bliye, Priye, toujou mete jenou tè nou menm, nou la pou nou sanble wòch pou mari nou. Men lè nou fè kè mari a sere, mari a mèt vin legliz vrèman vre kè a sere. Prezans Bondye pa manifeste paske li manke yon bagay. Kisa l manke? Li manke lanmou lakay la. Lè madanm nan rive, e pou sa l di w nan. Alelouya nan Pwovèb 11 vèsè 16 la, lè yon tout moun ap fè lwanj yon madanm ki gen bon karaktè, ki pa gen karaktè di, lè mari a rive li jwenn yon figi di, li jwenn yon pawòl ki domaje lespri, lè li vin legliz la li mèt ap chante vrèman vre, men li dekouraje, men lè li soti lakay la li jwenn yon bon lanmou, alelouya, gade, lè li vin legliz la, tòl legliz la l ap kraze sa. Paske jan y ap adore, jan l ap santi, jan l ap chante fò. Ni madanm nan tou, ou wè mwen menm, m pa renmen gen pwoblèm ak mari m. M pa gen pwoblèm ak ti bebe m nan, m pa renmen gen pwoblèm avèk li. He, pase m renmen kè l kontan. Pase depi l gen yon bagay, m santi se mwen ki genyen l. Depi l malad, m santi se mwen ki malad. Depi zong li fè l mal, se zong pa m ki fè m mal. Ou wè, se konsa m ta renmen pou tout fwaye yo ye. E pa paske fwaye nou pi bon ke tout moun. Nou pa gen anyen. Nou se efò n ap fè. Men, toujou ouvè zye w espirityèlman. Tande fanm. Ouvè zye w espirityèlman dam. Ouvè zye w espirityèlman madanm marye. Ouvè zye w espirityèlman. Gade, priye paske satan kanpe epi l kraze fwaye. Men pa pèmèt sa. Aplike vèsè sa yo nan lavi w. Aplike pawòl sa yo anndan lavi w. Si w pa ka aplike yo, gon fason nan ou ki pa bon, mande Bondye direksyon pou l chanje fason sa, pou l ka mete yon fason ki dou, ki soumis devan bon devan pou gade lè w ap konpòte w konsa vwazinaj ap gade w, tout moun ap pale de ou, epi w ap preche levanjil la san w pa ouvè bouch ou avèk konpòtman w, timoun ou yo ap yon bon timoun malgre timoun yo jounen jodi a vrèman vre ke nenpòt bagay men timoun yo ap santi yo nan fwaye ki fè kò y ap obeyi menm jan apòt Pòl di paske lè nou pale ak timoun nan, timoun nan wè kouman n ap viv mezanmi. Se la nou kite w. E aplike vèsè sa yo nan lavi w. Sitou wè Pwovèb 31. Alelouya. Gade, lè m ap li, lè m ap li, lè m ap li liv sa a, lè m ap li nan chapit sa yo, nou santi nou viv. Paske nou wè, nan vèsè 10 la, 31 vèsè 10 a kontinye, w ap li l nèt, w ap jwenn bon grenn pawòl. Li di konsa, sa pa fasil pou moun jwenn yon bon madanm. Lè li jwenn li, li gen plis valè pase yon boul lò. Nou te deja t ap esplike w de sa deja. Li di mari l mete tout konfyans li nan li, tout bagay ap mache byen lakay li. Madanm nan p ap janm aji mal ak mari l, l ap pase tout lavi l ap fè sa ki byen. Nou tande? Madanm nan p ap aji mal ak mari li, paske li soumèt, li viv byen, mari a ap gen konfyans nan li, paske ou p ap ba mari a manti, ou p ap, lè w ale, lè ma, depi w ap soti, ou di mari m m prale tèl kote, kote w ale a se la w ale vre, ou pa al yon lòt kote. Se sa gason gen nan gason ki pa renmen tou, lè w ap soti ou pa di yo sa, ou fè sa w vle, sa di oh ou granmoun non, toujou konnen w gen yon mari, ou gen yon chèf anndan mezon an. Si w ap soti ou dwa di sa. Ou wè mwen menm, si yon moun ap soti avè m, mari m pa la, si w konnen w pa gen minit pou w rele pou w di Fredo, men m apral soti ak Santa wi, oh tèl bagay, ou pa bezwen di m m ap soti avè m paske a mi non, si se pa yon yon ka de lavi o lanmò. Menm si se lavi lanmò a, m ap nan machin nan avè w, m ap nan lanboulans la avè w, m ap rele Fredo nan telefòn. M nan lanboulans la wi, m ap soti. Pou ki rezon? Se konsa nou abitye, se atitid. Kote l ap prale, li di m sa, mwen menm m di l sa. E depi l soti, m dwa ap rele l pou m konnen kòman l ye, kòman li te pase jounen an, si l rive, o kèlkon. Si w wè li soti l ap vini, toutan li poko vini, mwen m p ap dòmi. Atake li vini. Se e koutim sa a nou genyen, nou len avèk lòt. Anben, se pou nou aplike sa nan fwaye nou. Alelouya. Paske se yon bon bagay lè w jwenn yon bon madanm ki sansib. Sansib, gen mari, gen madanm ki pa sansib pou mari l. Ou dwa sansib pou mari w. Ou dwa sansib pou mari w. Ba mari w lanmou. Paske nou menm, nou anndan kay nou la, nou se yon pwen enpòtan anndan fwaye a. Si nou aji mal ak madanm nan, ak mari a, gade fwaye a ap debloke. Paske, wi, gason an gen lanmou, men nou menm fanm yo, nou se brat lanmou an. Nou konnen medam, nou menm medam yo, nou se brat lanmou an mouvmante pou fwaye nou mache kòrèk devan Bondye, pou Bondye pran plèzi anndan fwaye w. Reste fèm, reste nan lapriyè, ouvè zye espirityèl ou, epi mete fanm sou ou pou ka fwaye w mache. Si fwaye w t ap klopikopan, gade, ranmase pye w, tande madanm marye, ranmase pye w pou fwaye w ka mache byen. Paske ou gen reskonsabilite pou fwaye w mache byen pou laglwa de Dye. Ke Bondye beni w.